konnen m deyò a la, man, la menm manje m poko ka manje alò m te ka fimen, man. Ah, monchè, man, fimen an papa, pou m pa di, man, pou m pa pran 100 sigarèt pandan jounen an, patnè. Bon, ti granmoun ki t ap pase yon sigarèt la, bwodè. Sant la tèlman fout mwen yon sabò, m tou kore pandan jounen an la, en nèg. Ah, men kisa n ap fè, man? N ap fè tout sa nou pase deyò a, man. Yo, si m pa gen tèt, frè, maten an m al vòlè. Sa w di m la? Bon, m di w, frè, menm yon gou pat non m pa retire nan bouch mwen, frè. Ou menm wi. Tonnè krazèt la, men. Men si w te jwenn siwo, w ta fè tèt ou dous. Yo, m ap gade, men. M poze m, men. Ou konnen peyi pa bon. M rete lakay mwen, men. Ou konnen. A kyès m konnen w papa, depi w gen fanm k ap vin kote w pa gen moun k ap wè w. M panse se mwen ki te konn sa wi. Ah mesye, se tchuip n ap tchuip sou mwen la mesye, lè m gen fanm nou konnen. Konnen bagay yo. Moun janm konn pa fò. Ah bon peyi a pa bon, m repliye m. Moun janm konn afè misye. M repliye m lè m gen fanm nou konnen. Nou konprann. E nèg ki mafya anpil wi. Banm zen non. Ou pa janm pa gen zen pou moun ou menm. Depi kilè? Ah ay poul gen yon semèn pase ou pa janm rele ou pa janm dim sa? Ou te okipe kisa? Ni ak ki moun menm ou te wèl? Se pa vre, ah manti wap fè. Bon tifi sa menm e kitel pap kite menm? Genlè son fanmi menm ki gate konsa menm, mache pran mari moun epi mete fwaye a nan divizyon. Yo, ou wè pandan nap pale a, gad yon ti grenn lòt bò a. Fanm sa rèd la la menn epi misye ap dim bagay mesye fòk ou serye frèm. Yo, frè Jil, ou pa konn kiyès ki kyòs la? Ou bliye m min. Pandan nou fè de twa jou nou pa wè, wè la, m pral kote l. Men nimewo a fòm genyen. Boutouk nan men li, li pral kot fanm nan. Ou genlè pa wè ki fanm menm. Non, nou prete m yon telefòn la non mesye. Yo, nou pran nimewo fanm nan wi men. Nou prete m yon telefòn non men. Ok. Avan m ba w l, m sansib pou li anpil wi frèm. Ah, kote ki bagay w ap di sa menn? Fòm pran nimewo fi a menn. W ap di sa. Anben lage pye non frèm. Ok baz. Fèt atansyon. Pridan frè. Sa pi rèd, sa pi rèd ke yon layit nan kafou. Gen pou l kwaze. Sa pi rèd sa, ok. Ok. Bonswa bèl ti piti. Bonswa. Bèl ti piti. Ki bò ou abite nan zòn nan? Ou konnen w deranje m? M ka konprann ke m deranje w cheri. Silvouplè ou ka ban m kowòdone w? Nan moman ke m nan misyon m nan, epi ou menm ou chwazi vin mande m kòdone m? Men non, sa kapab cheri. Ou se yon bèl fanm. Sa pou fè kòdone m? M ta renmen gen amitye pale ansanm avè w. Ou serye la? Serye cheri. Ou wè misyon lan, m p ap deranje l. Tou senpleman ban m nimewo a, n a gentan pale cheri. Nimewo m nan ou bezwen? Wi. Bon telefòn nan. Non cheri, se pa pou mwen li ye non cheri. Se pa pou ou li ye? Kòman ti mwen menm se la ti madanm mwen m poste frè m. Konprann? Li ban m pwoblèm la baz. Oh oh! Mesye sa m wè la a? Oh, misye ap lapriyè? Ah misye met ajenou Misye gen la bon wi menn. Li deja bon depi anlè. Kòm li pa pou ou e prete w prete l pran sim nan ban m telefòn nan. Fè rapid wi baz. Li lage l baz. Fè rapid non papa. Yo mesye, men kyòs wi, yo, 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 kyòs, kyòs, kyòs. Gen nèg sa ki konn fanm nan, on ti pale misye fè, misye gentan endispoze men. Yo, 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 serye men. Sa w gen? Mesi m nan.